Bondye fidèl mwen an beni w, mwen salye w nan non Jezi Kris de Nazarèt. M pataje yon konsèy ansanm avèk ou. Yon jèn fi, yon jèn gason k ap tande m nan lè sa a, yon mesye marye, yon madan marye, m vin di w sa avèk tout senserite. Viv pou fè Bondye plezi. Ou wè lè w ap viv pou fè Bondye plezi, ou pa fè kòve. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, Bondye plase yon miray toutotou de ou menm, li sekirize w. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, kèlkeswa sa k te ka mete dlo nan je w la, Bondye pase, li retire l. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, ou viv byen. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, ou viv alèz, ou pa viv pou depresyon. Ou pa viv pou w ap strese, ou ap viv pou fè Bondye plezi avèk Lespri de Dye. Men ou wè lè w ap viv pou fè lòm nan plezi, tout sa w fè nan zye lòm nan, ou santi w ta fè plis ankò. Lè w ap viv pou fè lòm plezi, ou tonbe nan eksè. Lè w ap viv pou fè lòm nan plezi, ou ka fè ane, ane sou ane, ane sou ane, ou p ap janm wè sa w regle. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, gen bagay k ap chèche konn adrès ou. Paske kote benediksyon an ye, Bondye, kote ou ye, benediksyon ap oblije swiv ou. Paske w ap viv pou fè Bondye plezi. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, tout kote ou ye beni pa rapò avèk prezans ou. Menm jan li te fè l ansanm avèk Jozèf. Viv pou fè Bondye plezi. Ou wè lè w ap viv pou fè Bondye plezi, ou resevwa la plenitid di Sentespri. La plenitid di Sentespri se kisa? Sa ke Bondye pa t fè ansanm avèk ou a, li fè l avèk pitit ou, avèk jenerasyon ki gen pou vini an. Ou wè ki avantaj ki gen lè w ap viv pou fè Bondye plezi. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, ou pa vin viv pou tèt ou sèlman. Lè w ap viv pou fè Bondye plezi, antouraj ou wè sa nan ou. Kote w pase yo wè w ap viv pou fè Bondye plezi. Ou p ap viv pou fè wè, men w ap viv pou fè Bondye plezi. Ke Bondye beni w. Ke Bondye ouvri zye w, ke l fè w wè, ke l fè w konprann jan pou viv e jan ki konfòm a la volonte de Dye. Ke Bondye beni w.